Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo sa jodi a li vrèman enpòtan. Rezon ki fè m di li vrèman enpòtan, paske se yon videyo ki gen rapò antre vi e lanmò. Ant vi e lanmò. Ok, si toutfwa ou enterese ansanm avèk videyo a, ou kapab rete pou gade l, epi pandan w ap gade videyo a, pa bliye pou kite yon like pou mwen. Si ou gen kesyon, pa bliye ou mèt santi w a, mete w alèz, se lakay ou ye, ekri kesyon w lan nan seksyon kòmantè la pa anba, epi m ap reponn ou. Rezon ki fè m di videyo a gen rapò ant vi e lanmò, yon moun ki soufri tansyon wo, yon moun ki soufri kolestewòl li toujou wo, yon moun ki gen cardiovascular disease, moun sa a li dwe byen pran swen tèt li pou pa genyen pi mal pita. Jan w ap gade sou tab mwen an, jodi a mwen pral montre w kòman ou kapab debouche les artères pou kapab toujou rete an sante, pou pa mouri ansanm avèk stroke, pou tansyon w pa monte, pou pa fè stroke, epi pou kite sa, ok? Se sa k fè, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, ou kapab fè sa kounye a, paske sou chanèl sa mwen bay anpil e bon remèd natirèl pou kapab rete an sante e pou geri kèlkeswa maladi ke ou gen. W ap gade la tout engredyan mwen itilize pou kapab fè remèd la, w ap bezwen jenjanm, jenjanm lan se jenjanm ki dous. W ap bezwen turmeric, sa nou rele safran, w ap bezwen lay, w ap bezwen sitwon jòn, w ap bezwen yon grenn pòm. Rezon ki fè m di w ap bezwen yon grenn pòm, se paske se chak maten ou kapab pran remèd sa mwen pral montre w la. W ap bezwen lwil oliv, w ap bezwen sa nou rele cayenne pepper. Se li menm w ap bezwen. Si toutfwa w ta renmen konnen kòman yo rele cayenne pepper an kreyòl oubyen an fransè, ou kapab kite yon kòmantè pou mwen epi m ap di w. Remèd sa li 100% natirèl, li pa genyen pyès efè segondè li pral fè sou moun nan. Tout okontrè, l ap fè moun sa vin viv an sante, w ap wè tansyon moun sa vin ap fonksyone nòmal, kolestewòl li ap rete nan nivo ki nòmal, epi w ap wè artè yo ap debouche, moun sa ap vin refonksyone nòmal. Ok? W ap gade, mwen koupe pòm mwen, anpil moun ki t ap poze m kesyon, mande m avèk kisa mwen lave fwi. Mwen montre nou plizyè fwa, petèt ou kapab nouvo sou chanèl la, se yon spray mwen itilize. Ok, mwen mete yon bout sitwon, epi mwen rache tout bagay yo an peti mòso. M ap mete demi ti kwiyè cayenne pepper, se li menm w ap itilize. Si ou pa genyen poud la, ou genyen piman tout antye, ou kapab itilize l. Mwen mete dlo, epi dlo w ap mete se dlo ki filtre, se dlo sa w ap bezwen pou kapab prepare l. Lòt bagay w ap bezwen ankò ki se lwil oliv ki òganik lan, se li menm mwen itilize. Lwil oliv, li vrèman bon, li fè kardyovaskilè moun nan travay trè trè byen. Kenenpòt timoun kapab pran l. Remèd sa, li pral retire grès, li pral debouche artè yo, li pral fè gwo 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 travay nan lavi moun sa. Si toutfwa ou gen yon paran ou ta vle l fè plis tan bò kote w, ba l remèd sa, epi w ap wè tout bagay vin byen fonksyone. W ap ba l yon vè chak maten avan l manje. Oubyen ou menm ou kapab pran yon vè chak maten avan ou manje. Mwen garanti w ap wè moun sa retounen fonksyone menm jan Bondye te voye l avan an. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!